selon ou menm, misyon pa w la, kisa l ye? Ki misyon w bay tèt ou? Paske ou fè yon chwa ke w anvi di ki pa adrese au plus grand nombre. Ok, pandan ke ou konprann ke w gen yon responsabilite prèske tankou anbasadris jisteman. Donk, èske li pa un peu contradictoire, chwa ke w fè yo avèk misyon sa a pou rive sou tout moun yo? Bon, mwen panse misyon m se, paske, anvan m di misyon an, ban m di sa trè vit. Social media fè nou panse gen mwens moun ki anvi rete otantik ke sa li actually ye a. Gen plis moun pase sa nou panse ki anvi wè devan l yon moun ki rete vrè, ki rete nan liy li. E social media fè nou panse tout moun ap fè sèl fòma biznis nou wè a. Social media fè nou panse gen yon sèl tip mizik moun ka fè, gen yon sèl fòm maketing, gen yon sèl jan pou rive sou moun. Alòske se pa verite, paske ann pran yon egzanp byen, byen, byen vit. Lè moun yo di w, oh, sa pa komèsyal. Men si nou pati, si nou fè bak, pa gen anyen ki komèsyal vre. Se la ou vin jwenn travay lè yon atis angaje yon team. Sa m ap fè a ka bagay ki pi pa komèsyal la, until mwen jwenn the right person, the right team ki deside, ok, n ap take it to the next level. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, an reyalite, èske gon mizik ki komèsyal oubyen èske gen moun ki deside sou, ok, sa a, mwen gen the right person k ap mennen l pi lwen ke posib. E se sa ki fè ke au fil des ans, ou wè tanzantan, gon nouvo mizik ki parèt sou ou, alòske dèfwa moun panse, oh, mizik sa pa t toujou la. Dèfwa se de tip de mizik ki te toujou la. Epi jiskaske gon gwoup moun ki deside nou pral fè gen plis limyè sou sa. Se pou sa, pou mwen, li pa pwoblèm paske misyon m se fè moun yo konnen, ok, si w anvi la, si w anvi fè wout sa, gen yon moun ki fè l, gen yon moun ki reyisi ladan. Moun sa, petèt, e mwen toujou konsidere ke mwen kouri pou yon lòt moun kapab mache. Sa m vle di pa la, se ke lè w kòmanse yon mouvman, ou pa nesesèman moun ki pral fè plis sa nou rele hit la ladan. Men at least, ou fè yon wout ki fè ke moun ki pral vin apre w la, l ap pi fasil pou li pou l fè wout pa l la. Paske ou gentan trase yon chemen, ou gentan fè plis moun rann yo kont ke, oh, gon bagay la, gon potansyèl la, elatriye. Epi, m pa pral pran tout kredi a an reyalite, poukisa? Paske mwen jis panse ke mwen mete sou limyè sou de travay ki te gentan la. Nou te toujou gon pakèt gwoup rasin, nou te toujou gen, e se gwoup sa yo ki te toujou pote istwa pèp la an reyalite. Se yo ki te toujou pote veki a, se yo ki te toujou pote sa k ap manje moun yo. N ap toujou gen ti mizik damou elatriye, men mizik sa yo te toujou la. Lè kanaval se yo, ou konprann, lè gen de gwo manifestasyon elatriye, se yo. Donk, nou pa rann nou kont a ki pwen n ap bese nan pouvwa mizik ki gen plis pouvwa. Lè n ap di, o sa, li pa komèsyal. Pandan se de mizik ki te toujou pote pèp la, wi. Ou konn sa w ap di a, se dènye diskou Dadou Pasquet. Oh, m pa t menm konnen. Ou konprann? Social media fè n pa wè valè on seri de bagay. Li fè nou mete yo byen ba, alòske se de bagay ki te toujou pote istwa nou, viktwa nou, konba nou, elatriye. Men paralèlman, manke jèn fanm ki gen lekti ke w genyen an, ki pran responsablite sa. E se petèt la mwen entèvni avèk misyon pa m nan ki fè moun nan konnen. E m petèt pa pral fè l pou tout lavi m, men li enpòtan pou mwen pou m fè yon moun konnen, oh, si Tafa te vini, li te fè premye hit li, pa egzanp, avèk mizik Sove Vi m ki pa t ranpli okenn kritè pou l te hit, ki te yon mizik ki te pote emosyon, petèt mwen, mwen ka fè l. La nou poko menm nan rasin nan, nou nan yon mizik ki gen anpil soul. Lè m fenk kòmanse karyè m. Epi aprè, petèt ou pral vin gen yon dezyèm gwoup moun ki di, a, si Tafa ka fè lakou epi tout moun sa yo enterese avèk lakou, petèt mwen menm mwen ka fè l tou. Ann di mwen menm ki soti nan lakou Soukri, nan lakou Souvnans elatriye, epi ki te panse pa t gen okenn piblik pou mwen. Petèt mwen ka fè l tou. Petèt mwen ka jwenn yon fason pou mwen mix li avèk yon lòt bagay, epi fè yon wout avè l. Donk, mwen menm se la a fyète pa m nan ye. Ou konprann? E se poutèt sa mwen m ap goumen pou m bat nan nivo mwen kapab pou m toujou gen libète m pou m kreye sa m bezwen kreye a, paske mwen konnen, menm si se pa jodi a, nan konbyen lane, moun yo ap retounen rann yo kont de valè mizik mwen ap fè yo, valè mizik, kòmsi valè ki genyen nan yon seri de mizik tradisyonèl, paske lè moun yo di konsa, oh, mizik sa li pa komèsyal. Nou pa janm fon voye je sou de gwo gwoup tankou Tabou Combo pa egzanp, epi pou n gade kantite moun ki te konn devan yo epòk yo te konn ap fè sèn. Moun yo, nou pa fon voye je gade yon seri ansyen videyo, Social media fè nou pa tounen sou sa nou rele achiv. E mwen, mwen se on moun ki trè fanatik de travay de memwa, paske mwen twouve ke li pa fè sans pou de ti jèn. Jodi a, nou sèlman ka fè konfyans avèk de twa mo nou wè sou entènèt. Pa gon moun ki ka pran liv ki pou gade, pa gon enstitisyon ki ap retounen sou de travay literè tankou de travay Maurice Sixto te fè, ou konprann? Sa yo se de pyès atistik ke yo ye. E lè nou gen yon sòt de, m pa konnen, bouyi vide ki ap fèt konsa epi pèsonn pa prete atansyon a sa, pou mwen menm li danjere paske li fè de moun ki petèt ta anvi kreye yon bagay nouvo panse pa gen plas pou yo la. E se petèt la mwen menm li enpòtan pou mwen pou m fè sa m ap fè a, jan m vle fè l la, paske mwen si ke gon ti jèn fi oubyen yon ti jèn gason k ap gade ki di, a, m te gon ti lide nan tèt mwen, m pa t twò konprann, ki te gon ti rara ladan, ban m mete l. Tiko. Bon, e in this industry, what do you think the women are still being punished for that men are excused or forgiven for? Paske endistri nou an se yon endistri kote it's male dominated. Yeah, it is. E m pa panse ke vrèman vre yo anbrase medam yo. M panse ke medam yo batay. Yo met pye yo, yo met pye yo devan. Egzakteman, yo kanpe rèd. Yo di, you know, yo pa move. Ou konprann? Se sa k fè jou jodi a, fanm tankou, you have no choice. It's like, I'm here, you have no choice. M pa mande w pèmisyon. I'm just coming in. So, what is it that the industry is still punishing women for, but when it comes to the men, you know, it's okay, it's excused. Like, a perfect example, you know, medam yo kounya la gen anpil wewe, right? Men ou gen de seri de mizisyen mesye, yo nan 60, yo nan konbyen, yo te nan wewe long ago, yo still nan wewe la. They're about to be, you know. So, for me, it's like, wait, mesye yo fè l dèzane. Ok, kounya, e pa granmoun yo granmoun ankò, yo ti granmoun. Ok, e medam yo fèk vini, gon ti wewe, epi boom, se sou medam yo, se sou medam yo, se sou medam yo. What is it for you? What do you think that is? I think women are being punished for existing. Sometimes you just have to be. Oblije rele dèyè nou, se pa konprann pa konprann non, men fò n bay kreyòl la. Y ap pini fanm, dèfwa, anpil fwa yo pini fanm, jis paske w se fanm. Anvan menm moun nan al fòje whatever rezon li anvi fòje pou l prezante a, jis paske w se fanm, y ap pini w. Epi apre nou pral rantre nan de ti detay, pa egzanp, oh, m ka di pwa medam yo. Jan nan endistri an yo prete atansyon sou èske w megri, èske w gwosi, èske figi w li slim semèn sa, èske li pran ti pwa. Pa gen menm presyon an sou mesye yo. Ou konprann? Avan fi a mete yon ti bagay sou li la, si gon ti grès, yon ti selulit ki parèt, epi w tande tout moun gentan ap di w, ou pa al nan gym, ou pa sesi, ou pa sela. Alòske yo pa rann yo kont ke biyolojikman li pi difisil pou yon fanm kenbe liy ni ke pou yon gason pa rapò avèk tout sa k ap pase anndan kò w, òmòn ou elatriye, de fanm ki gen PCOS, de fanm ki gen dis, tèlman gen 10 000 rezon ki ka fè yon fanm ap pran pwa. Dèfwa anvan nou pale yon moun mal, edike nou sou kisa sa vle di pou yon moun jis yon fanm. Pati sou biyolojik la sèlman. Konprann, biyolojikman palan. Gen 10 000 rezon ki ka fè yon fanm pran pwa ki petèt ka pa gen okenn rapò avèk sa l ap pede manje, oubyen èske li ale nan gym ou pa. Ou konprann, sa rive gen de fanm ki ap fè tout efò yo konnen, epi yo, se jiskaske yo wè yon doktè ki petèt regilarize, balanse òmòn yo, yo pa pèdi pwa a vrèman. Alòske pa gen tout presyon sa a sou yon gason. Ou konprann, gason an vini la, l ap gen vant li, a tout lanmou m gen pou yo, y ap gen vant yo ki gwosè limyè sa la, y ap monte, y ap retire mayo a sou sèn nan, epi tout est ok. Paske yo prete atansyon avèk, paske yo prete atansyon, paske yo prete atansyon avèk mizik lan. Poukisa fokis ki genyen kote piblik lan prete atansyon sou mesye, gason an ap delivre a, yo pa gen fokis sa pou yo prete atansyon avèk ke fi a ap delivre a tou. Ou konprann? Mwen se on moun ki kwè nan wellness, pran swen tèt ou, elatriye. Mwen gen on pakèt bagay ke mwen pa manje paske li enpòtan pou mwen anfòm. Men tou, mwen pa ka vire je sou le fait ke gen de moun ki fè tout sa yo kapab, ki pa ka atenn yon seri de standard de beauté ki defini pa kisa ankò, ki defini pa sosyete patriyakal la. Ou konprann? E sa se jis yon egzanp. I could go on and on and on. M ap jwenn 10 000 bagay ke yo pini fanm pou yo nan endistri an. Pa egzanp, yo pini fanm paske l gen pitit nan endistri an. Oh, yes. Ok? W ap jwenn yon gason, l ap gen yon pitit nan endistri an, se avèk tout fyète l ap montre ke li papa e tout moun ap aplodi l kòm, "You're a good dad." Yon fanm, l ap afiche ke l gen pitit, y ap di, "Oh, ou pa t panse avèk karyè w, ou kite yon mari al fèmen w anndan kay ou," elatriye.